Fantastic drop the beat, oh. Gen jan de bgy ou fè pou zanmi, te mèt tonbe nan do tankou kout frèt. Gen jan de bgy ou fè pou zanmi, lavi w li sikatrize kon gwo kou jilèt. Gen jan de bgy ou fè pou zanmi, lavi rese yo ka ba w kout trèt, kout trèt. Dèyè yon lòt vizaj, pou valè riske m riske. Zanmi yo ban m tout chay pote. Pou valè tonbe m tonbe, m pa jwenn ki ban men pou m leve. Yo pa vle wè m pwogrese, yo vle m chita la pou m ap mande. Lè yo wè m ap byen pase, yo deklare se nan dyab mwen ye. Le vrai visage, le vrai visage. Pa rete sou zanmi. Le vrai visage, le vrai visage. Pa fye ak zanmi. Le vrai visage, le vrai visage. Pa rete sou zanmi. Le vrai visage, le vrai visage. Aya, pa jwenn misye non. Pou nan pwoblèm nan, ou mèt rele nèg yo, ou pa ka jwenn li, sa m ta fè la. Ok, ban m rele Zo. Zo ka fè yon bagay pou mwen. Yo, Zo, sa k gen la, menn? Ah, menn, pwoblèm, menn, gen anpil pwoblèm, menn. Ah, ou konn bagay yo, menn. M bezwen travay, m pa ka jwenn travay. M ap mal pase la. Oh, kòman madanm ou ye, pitit? Ah, pwoblèm fè m bliye mande w pou fanmi an, monchè. Ya, ou konnen, madanm nan la, n ap boukannen glas. E timoun yo, kòman timoun yo ye? Ah, men ok, ah, men pa gen pwoblèm non, m pap rete sou sa tèlman. Ah, travay m bezwen mwen, m konnen w nan bras bagay sa yo. M rele w pou fè yon tchèk pou mwen. Nèg bezwen travay. Oh, ok, pa gen pwoblèm non menn. Konnen frè m ou ye menn. Depi w genyen w ap fè m konnen, w ap tcheke bras pou mwen kanmenm. Oh, ok, pa gen cho non. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. So, ah, men ale non, m ap ba w bri ankò. M gen yon lòt patnè m la, m pral tcheke l m wè tou si l ka jwenn mwen, paske de pa janm twòp. Ah bon ok baz, pa gen cho. Ay, sa m ta fè la? Ok, m ta rele Lele. Lele yon bon nèg li ye, m ap bay misye yon bri m wè. Se nèg sa e nèg ki nan bras tout bagay. Ban m bay misye yon bri. Hey, babe. Hey, babe. Come here. Sit down. Yo frè m, sa k gen la frè m? Ah, n pa tande menm non. Ya m la monchè, m toujou rete menm kote a wi. Ya depi lè n te fin kwaze nan ponp la, ah nou pa janm wè menm non menn. Ah nèg poze, n ap fè makak. Ok. Non e pa, m pa prete sou bagay sa yo. Pou sa m rele w la menn, se travay m bezwen, paske m p ap travay la menn. Bagay sa ban m pwoblèm anpil, menm manje m pa ka manje menn. Menm mizik ou wè m konnen m renmen mizik, menm mizik m pa ka tande kounya. Oh ok. Ah men sa pou fè pou mwen menn. Tcheke pou tcheke yon ti travay. Mwen m konnen frè m ou ye, ou p ap blo m. Ok, ok. Ah men ok menn, pa gen pwoblèm. So m ap ba w, m ap toujou ba w bri. Ou menm tou ban m bri pou fè m konnen sa w jwenn pou mwen. Fè m konnen lage nan men m, paske bagay yo pa bon mwen menm la menm menn. Ah men ok pwoblèm, pa gen pwoblèm baz. Yeah, babe. So, yeah, kote w prale konsa? M pa di w e kat sè m nan m prale. Ah, cheri, w ap konbyen nèg k ap gade w nan lari a nan moman an la non, paske cheri, ou vrèman really fine, you look fine. Ou konnen baby, lòt nèg pa enterese m. Se pou ou m ye baby. You know that. I hope so, I hope so. You know that, baby. So how is your sister though? How is your sister? Oh, she's doing fine. She's good. Yeah, she's good. I can't wait to meet her one day, you know. Yeah. M pa ka tann pou m meet li non. Baby, anvi wè w. Yeah, vrèman? M t ap panse avè w wi. Monchè, ou konnen bagay yo se travay, ou konprann? Travay, yon pakèt bagay n ap jere, fò nou jere yo. Fò m vin met nan kay la wi baby, paske m manke m. Baby, m di w sa, nou gen plan pou sa, so ou pa bezwen pè m ap vini, ou konprann? Ok baby. M ap vini, yeah, m ap vin jwenn ou. M ap panse sa, paske lòt kay kote m ye a la, m gen plan pou m vann li, ou konprann? Pou m vann li, so ou konnen. Ayi m ap jere tout bagay cheri, ok? Ok baby. Ou pa bezwen pè. M ta swete sa. Yeah. M p ap di w sa ankò non. Ou pa bezwen pale cheri. Ok baby. Ou pa bezwen pale. Lavi li sikatrize kon gwo jilèt. Gen jan de byen w fè pou zanmi. Lavi rese yo ka ba kout tèt. Kout tèt. Cheri, sa w gen w tris konsa cheri? Ah, ou konnen cheri. M p ap travay, bagay yo pa bon nan men m. M ka toujou tris cheri pafwa, ou konnen depi wikenn nan rive fò m fè men nou al fè zong ou, men cheri m pa ka fè bagay sa yo cheri. Eh baby, ou pa bezwen tris cheri, ou konnen Bondye ki te kontinye fè l la, l ap kontinye, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, Bondye ap voye yon travay pou ou kanmenm. Ou konnen sa cheri, m toujou priye pou sa, men ou konnen m pa ka pa tris, paske m abitye travay. Ou konnen madanm ou renmen w anpil, madanm ou toujou la pou sipòte w. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm cheri. M konnen sa bebe, men ou konnen fòk mwen travay pou m ka fè w pi bèl ke jan w bèl la. M deja bèl cheri. M konnen sa. Ou konn tout bagay. Chak wikenn, fò w mennen w al shopping, fè cheve w bèl, fè zong, tout bagay sa yo. M pa ka fè yo. Lè m ap reflechi. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa cheri, mwen di w. Ou konnen nou, Bondye, sa nou ka fè a n ap fè l. Bondye ap ba nou kouraj, l ap voye yon travay pou ou kanmenm. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ah bon, ok bebe. Ou konnen madanm ou la pou ou. M ap eseye. So, ou konn bagay yo. Ok cheri, ou pa bay tèt ou pwoblèm. Ann ale pou m fè yon ti manje pou ou la. M konnen bagay manje ou renmen an. Ann ale pou al manje cheri. Bebe, m poko sou manje a la kounya. Ou konnen bagay travay sa pran tèt ban m pwoblèm, pran tèt mwen, fè m ap plede panse. Pa bay tèt ou pwoblèm cheri, pa bay tèt ou pwoblèm. Bondye ap voye yon travay pou ou. Ou pa kwè nan Bondye? M kwè nan Bondye, m toujou priye. Ebyen, te rilaks ou, Bondye ap voye yon travay pou ou. Menm zanmi m mwen rele, mwen rele nenpòt de zanmi m, yo di m y ap tcheke pou mwen, yo poko janm rele m. Ebyen rete tann yo, ou pa konn kisa y ap vin di w. Ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm cheri. Ann ale, ann al manje. Ok. Dakò cheri. Pa bay tèt pwoblèm, ok? Cheri, ou konnen yèswa m fè yon rèv m wè direktè nan yon pay. Ou toujou ap fè rèv ou menm. Kote w jwenn a rèv sa kounya? Ou toujou di m ap fè rèv. Vant ou te plen. Ki jan de byen w fè pou zanmi? Te mèt tonbe nan do tankou bout frèt. Ki jan de byen w fè pou zanmi? Oh sè m, ebyen sè m, ou gen kle kay la? M frape, m wè pòt la ouvè. Ou pa ret tann m ouvè pòt la pou ou menm, ou gentan antre. M frape! Vin chita sè m, vin chita. Kòman w ye la? Ou la bonè, ou mache bonè wi. M la wi. Kòman w ye menm? M pa wè w manman. Pa m la, ou konnen. Ou kache? M poze, ou konnen. Kòman bagay yo ye? Se ide m ki frape sou m chita lakay la m di kite m fè yon bagay. Mwen m kontan wè w wi sè. Mwen menm tou wi pitit, w ap fè bèl moun papa. Kote sa pitit? Mari w sou kè w. Kote sa pitit? Jimeski se la bay tèt li pwoblèm pitit. Jimeski pèdi travay li pitit. Oh se vre? Sa pou m fè. E ou pa menm rele m pou fè m konn sa? Non ou konnen, m jis, ou konnen m pa renmen pale, m jis rete la, ou konnen. M ap gade. Gen doktè a k ap vin kote m la k ap pote yon rezilta pou mwen. M pral prepare m la pou m ret tann li vini. Enben ok. Sista e pa pou menm bagay ou pa ka fè timoun nan? Wi. Enben bagay sa se pou ou l vini? Nan fanmi nou pa gen moun ki pa fè timoun. Ou menm se jou pa w la k poko rive. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M pa bay tèt mwen pwoblèm, Bondye ki te kòmanse l ap fini sè m. Enben ok sista, m ap ede w priye sista, ou konnen m ap toujou la pou ou. Pa gen pwoblèm non sè m. Ou ale sè m. Enben m ale, ou konnen m pa ka rete. M pral mete w deyò sè m. Enben ok sista. M kontan wè w wi. Enben alè tande. Enben ok. Fè atansyon nan lari a. Ok sista. Yeah, yeah. Foot at the chop, baby, oh. Kòman madanm ou ye, kouzen? Ou konnen tou, madanm nan pa pi mal non, toujou menm bagay yo. Mezanmi, m pa wè w lontan non, m pa fè anpil rete non. M jis vini, m vin wè w, ou konnen m gen lontan m pa wè w akoz de travay mwen bay envestigatè sa. Bagay sa li vrèman pran tan m, like, m pa gen tan e sa k fè m pa wè but m di fò m vin wè w kanmenm menm lè m pa wè tan. Mèsi pou vizit la kanmenm kouz, men fè yon ti tan mwen m pral pran chèz pou ou chita, m pa ka kite w kanpe. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, but m pa fè anpil rete non. Pa gen pwoblèm kouz, li mèt yon 10 minit w ap ban mwen. Ebyen ok, gentan ale non. Mezanmi gade kouzen m nan. M tèlman kontan paske m wè l la, m gen lontan m pa wè l vre wi. Yon chèz kouz. Chita, sa fè lontan nou pa wè. Mezanmi, di m non sa k regle? Ah toujou menm bagay yo, ou konnen. Kòman w ye konsa? Ou pa ta di m wè figi a yon lòt jan, kòman w ye? Koz de travay, ou konnen m te nan, ah menm bagay yo, m te nan travay yo bouke m nan travay la, m poko janm jwenn travay. Gen plizyè moun ki fè tchèk pou mwen, youn poko rele m. Kisa? Men kisa k pase? Ah, sa k konnen? Ban m di w, ou konnen m nan bagay envestigatè an, tankou nan kote m ap travay lan, m gen kèk zanmi m, m ka fè rechèch yon travay pou ou. Li t ap bon. M gon misyon pou ou but m ap email ou yon seri de bagay epi nan m ap fè w konnen sa k ap fèt. Epi ban m di w, wè moun sa, ban m di w, w ap wè l avèk yon anvlòp jòn. Lè w fin wè misye ak anvlòp jòn nan epi menm nan w ap jis pran misye, pran anvlòp la nan men l epi elimine l. Yeah, yeah. Fantastic job, baby, oh. Ki jan de byen w fè pou zanmi? Te mèt tonbe nan do tankou bout frèt. Ki jan de byen w fè pou zanmi? Lavi w li sikatrizé kon gwo kou jilèt. Ki jan de byen w fè pou zanmi? Lavi se yon kaba kout trèt, kout trèt. Dèyè yon lòt vizaj, pou valè riske m riske. Zanmi yo ban m tout chay pote. Pou valè tonbe m tonbe. M pa jwenn ki ban men pou m leve. Yo pa vle wè m pwogrese. Yo vle m chita la pou m ap mande. Lè yo wè m ap byen pase, yo deklare se nan dyab mwen ye. Le vrai visage.